Nouvèl la pa dous menm. Jenòm sa n ap gade nan ekran pral tiye mennaj li nan lakou New York City, aprè li pral pote tèt li bay lapolis. Chita ban m eksplike nou sa k pase. Avan m kòmanse, m ap di mèsi a chak grenn moun ki pran tan, ki pran san, ki pataje, ki like, ki abòne. Mwen kontan travay la, mwen remèsye nou e nou satisfè de travay mwen tou paske m toujou travay pou nou. Jenòm sa gen 32 lane sou tèt li, li se yon ayisyen ki pral tiye Dayana ki gen 26 lane sou tèt li ak 2 kout kouto nan kou l. Sa k pase, yo 2 a ap viv nan New York City, yo toulède ap viv nan yon basement yon kay kote ke papa Dayana ta pral mouri kèlke mwa avan, epi Dayana kontinye ap viv avèk John nan basement nan. Diskisyon pral mete pye, yo prale diskite antre yo. Men, pou jiska mentnan, otorite poko deklare ki koz ki fè John tiye Dayana. Paske 2 moun sa yo ap viv, n ap gade jan Dayana nan videyo sa, Dayana gen yon souri sou lèv li, Dayana te gen lavi, Dayana anfòm. Nou poko konn pou ki rezon John tiye bèl jenn fanm 26 lane sa. E jèn fi sa, se nan Biden li rantre. Sa vle di se yon moun ki rantre sou pwogram Biden nan, l ap viv nan lakou New York ansanm avèk mennaj li 36 lane ki ap viv nan yon basement ansanm. Yo t ap viv a papa, papa pral rive mouri, epi yo kontinye lavi yo. Donk guys, otorite yo poko di poukisa John tiye l. Lè John fin bay Dayana 2 kout kouto nan kou, se John menm ki pote tèt li bay lajistis. Sa nou konprann nan sa, lè yon moun fin fè yon zak, li pote tèt li, sa konn rive ke se yon raj li genyen. Nan ki sans? Ke li santi sa l fè a, li santi l ta refè l ankò. Se de koz. Sa l fè a, l santi l ta refè l ankò, l pa pè tout sa k ap vini. Paske lè yon moun fin tiye yon moun, li aksepte l tiye l, sa vle di l santi l ta retiye l ankò. Avèk tou, dèfwa se kilpabilite, li di poukisa m tiye Dayana, mwen pa t dwe tiye l. Guys, youn nan bagay mwen ka di nan sa, kèlkeswa sa moun nan fè w, ou te nan relasyon avè l, pa al pote peche moun sou tèt ou, pa tiye l. Tiye lavi yon, detwi lavi yon moun paran l pèdi, ou menm tou, lajistis kenbe w, w ap pèdi tout rès tan w nan prizon. Si gon bagay ki pase nan relasyon an, vo mye ke nou kraze kite sa. Ke w al pote chaj lanmò moun sa sou tèt ou. Dayana s on jèn fi ki gen anpil vi, n ap wè jan Dayana souriant, jan l anfòm nan videyo a. Kisa ki ka pèmèt John tiye Dayana? Nou menm fè m konnen nan kòmantè, daprè nou menm, kisa nou panse ki koz John arive ta retire lavi Dayana konsa? Pa bliye, li tiye l avèk kouto, sa vle di l ba l on premye, li retire l, li ba l on dezyèm ankò. Sa vle di, se pa on kou k chape, se pa on kout kouto k chape oubyen se pa on kout baton l ba li, k annik chape konsa ki retire lavi Dayana. Li pran, Dayana pran premye, epi l vize kote pou l mouri. Sa vle di li pa al vize kote pou l blese l, li vize kote pou l mouri, l ba l on premye, li retire l, epi l ba l on dezyèm ankò. Donk sa vle di se yon bagay li fè ak fèm konviksyon l. Guys, pwoteje tèt nou, isit Amerika depi nou fè yon zak kèlkeswa kote nou kache a, y ap jwenn nou. Pa al pote peche moun sou kont nou. Moun nan santi l pa ka viv avè w ankò, ale. Ou menm tou jèn fi, ou menm tou fanm, ou santi moun sa pa bon pou ou ankò, pa ka viv avè l ankò, just vire w ale. Pa kite l nan relasyon an kòm yon dezyèm opsyon epi n ap fè afè nou. Mwen pa di se sa ki rive. Men depi nou santi nou pa ka viv a yon gason ankò, ale. Ou menm tou, ou santi sa fanm nan ap fè a, li pa fè w plezi, pa tiye l. Se te ti zanmi nou Dola, mwen renmen nou anpil. M ap di mèsi a chak moun ki toujou la, ki toujou fanatik enkondisyonèl. Mwen wè lè yon moun fè yon kòmantè, kòman nou fache. Mwen renmen sa. Guys, dèfwa w ap wè m kite yon ti kè pou nou. Si m pa reponn tout mesaj, konnen ke gen anpil lòt bagay n ap fè. Mwen renmen.